Gen yon diskisyon m tande divès parlemantè, divès nèg anndan sosyete sivil, divès nèg anndan sektè politik di prezidan Jovenel Moïse p ap jere anyen. Men, mwen m dakò, prezidan Jovenel Moïse p ap regle anyen. Poukisa m dakò prezidan Jovenel Moïse p ap regle anyen? Paske lalwa etabli de modalite kòman pou prezidan ap regle yon bagay. Prezidan an, misyon ni, se veye o bon fonksyonman enstitisyon. Sepandan, gon lòt enstitisyon ki la pou travay pou mete enstitisyon sa yo an plas ki se parleman. Tout moun aksepte depite, senatè ki ta dwe andedan parleman an ap lejifere, ap kontwole egzekitif, ap vote lwa, ebyen parlemantè sa yo, yo nan lari, y ap ame timoun, y ap ame moun, y ap ame bandi, olye ke yo chita anndan parleman an pou yo fè travay yo, ki ta pou pèmèt prezidan gen enstriman legal li menm pou l aji. Dabò, Ann al gade chwa yon premye minis. Prezidan pa ka aji de fason arbitrè san ke l pa gen enstitisyon ke lalwa mete a dispozisyon l pou sa. Bra gouvènman, bra ame, bra de desizyon, desizyonèl prezidan Jovenel Moïse, se yon premye minis. Lalwa di kòman pou prezidan gon premye minis. 1, nome premye minis lan. 2, voye l nan parleman pou l jwenn vòt ratifikasyon. San parleman, Pa ka gen premye minis. Sa vle di jodi a si peyi a pap fonksyone se parleman ki jwe ki jwe yon wòl preponderan ki pran peyi an otaj epi kap detounen lajan leta. Paske se yon krim li ye. De senatè kap pran lajan leta epi ki pa janm al travay epi ki nan lari kap bay zam kap fè manifestasyon pou swadizan mete prezidan nan yon sitiyasyon difisil. Rezolisyon sa. Nou sonje a yon epòk an 2002, te gen 2 rezolisyon ki te fè aktyalite. Se te la rezolisyon de l'OEA ki se 806 a 822. Eske nou, nou menm kòm jounalis, nou sonje rezolisyon sa? Se sou baz sa nèg opozisyon dèlò yo t ap batay kont Jean Bertrand Aristide ke jodi a mwen wè se menm moun sa yo ki nan otèl Marriott ki ap fè gwo bri, ki fè popilasyon an konnen gon akò. Pa gen akò Marriott, se pa vre. Mesye dam, mesye dam laprès, bagay Marriott la son maryonèt, se pa vre. Li pa pral nil pa, li pa gen okenn avni politik, li pa gen okenn otantisite, li pap gen efè, son bagay kap fini tankou menm jan lè w met dife nan pay. Men, se yon bagay pou nèg yo te, nèg yo fè. Nèg yo sispèk Reginald Boulos te ret yon 40 mil dola ameriken. Yo di sèl mwayen pou nou pran kòb sa nan men Boulos, paske li pa vle bay li, se pou nou tout met ansanm pou nou di n ap rasanble nan yon otèl. Kounye a la, yo peye otèl la 40 mil dola ameriken, men yo antann yo, yo pran kòb la nan men Reginald Boulos. Men se pa premye fwa nèg yo ap fè sa. M ap moutre w, m ap moutre w sa yo te fè APèd, sa yo te fè Boulos deja an 2001. An 2001, an 2002, rezolisyon sa a, ke m pral remèt nou, paske nou menm k ap ekri, yon pèp ki san memwa, se yon pèp ki aple a disparèt. Paske fò w gen memwa, fò w konn kote w te ye, kote w ye jodi a, ak kote w prale. E fò w gade kapasite aktè politik ou gen jodi a. Ou konn sèl mwayen pou pare yo devan w, sèl mouri pou yo mouri. Depi yo mouri, ou p ap tande yo. Men toutotan yo vivan, w ap wè kòman y ap parèt tèt. M pral pran 2 rezolisyon rapidman pou m moutre nou bagay. Epi, paske. Lè sa a, yo tout ansanm te dakò pou blan te fè enjerans ann Ayiti atravè la rezolisyon 806 a 822 de l'OEA ki te mande pou ke blan an te vin pran Aristide, te konbat Aristide. Lè sa a, OEA. Se te youn nan òganizasyon pou yo te, ou konprann? Sa vle di se yon kesyon de memwa, yo pa gen memwa. Nou pral wè kiyès alepòk, sa yo te di nan akò sa. Sa yo te di. Nou konnen li anpil. Ok? Somè, somè sa te adopte. Somè adopte pa konsansis. La décision conjointe de prendre les dispositions pacifiques et pacifiques pour obtenir le départ de Jean Bertrand Aristide. Se batay, se toujou, sa se te 2002. Pour obtenir la démission de Jean Bertrand Aristide, kote yo te di yo pral ankò, menm istwa a repwodui ankò, la Cour de cassation. Men ni, gade l byen wi. La Cour de cassation. Yo te di apati, depi la Cour de cassation antre anndan peyi a, pou yo rezoud pwoblèm nan nèt, pou gen konferans nasyonal souverèn, nou ap pran yon jij nan kou kasasyon. Men kou kasasyon. De la Cour de cassation qui sera choisie entre certains avec des différents secteurs de la société, de la classe politique, de l'opposition et de la société civile. Menm bagay la, avèk sosyete sivil, pati politik, yo pral chwazi yon jij anndan kou kasasyon. Men lè sa a, pou nou pa tèlman long, ou pral travay, yo pale w, konvoke la conférence nationale souveraine, la conférence haïtienne. Men la, e pa vre? Èske mwen k mete l? Men ni. Pou yo fè konferans, yo pral fè konferans nasyonal. Apre depa Aristide, yo pral fè konferans nasyonal. Ok? Garanti la sécurité, la paix dans le pays. Apre depa Aristide, yo pral garanti sekirite, lapè. Apre depa Aristide, se lè sa nou pral konn kidnaping. M gon moun ki abite bò kay André Michel. Misye gon poud pou l rale. Lè l fin rale poud la, tout sans lojik moun ale nan li. Sa vle di pa reponn modòd André Michel. E chimè Louidor, nou tout konnen rapò rnddh te konnen chimè Louidor patisipe nan vòlè lajan Kòdi Deli dcpj. Lè nou konnen, pou m fini, lè nou konnen Anèl Belizè ke nou te tande avan sa, te cho nan tout peyi a, pa vre? Èske n tande Anèl Belizè semèn sa? Poukisa nou pa tande Anèl Belizè? Anèl Belizè gon gwo demele la avèk peyi Kanada, kote anbasad kanadyen mande pou yo mete Anèl Belizè an eta. Anèl Belizè ap mande pou pèp la al dechouke kay minis Desanm. Men ou konn poukisa yo mande pou al dechouke kay minis Desanm? Se paske gen sa yo rele yon Bill of Lading. Bill of Lading nan se kote nan yon bagay Kanada, nan yon bagay option, gon gang o Kanada ki vòlè 40 machin. E m mentni l, e m ta renmen Anèl di peyi a èske Rose Bonjean ba l fè manti. Nèg yo vòlè 40 machin, yo gang nan konekte ak Ayiti. Men nèg k ap dirije gang nan Ayiti, se Anèl Belizè. Kounye a, etan done dokiman sa yo, anbasad Kanada te voye l bay minis Desanm depi nan finans, paske Anèl, lè pou Anèl dedwane machin yo, li pa ka dedwane machin yo. L ale nan tribinal premye enstans, li pran yon òdonans. Kounye a, anbasad Kanada entèvni. Li di menm lòske misye gen òdonans, machin sa yo ap tounen Kanada. Kounye a, anbasad la fè enjonksyon a Leta ayisyen pou yo remèt yo Anèl Belizè an eta. E se poutèt sa ou wè nèg yo al atake anbasad Kanada, swadizan tout nèg di yo ap fè opozisyon, se pa ta opozisyon. Enben nou redi moun ki nan lari yo, moun ki sou barikad, oze, oze itilize de moun ke yo tiye an flagran deli, an vòl k ap vòlè, epi yo fè foto yo pase pou manifestan. M panse se yon enpè, se yon ensilt pou moun k ap manifeste nan lari yo, pou yo lye yo avèk bandi k ap vòlè sou barikad. Nou menm nou redi ankò, komisè gouvènman an fèt pou prepare pou peyi a. 9 manda damne, poko met non sou yo. 9 manda damne sa a, se pou 7 manm komisyon ki di yo pral chwazi prezidan avèk premye minis pou asosyasyon, pou izipasyon de tit, asosyasyon de malfetè e konplo kont sa yo rele enterè la site de leta, paske ou pa nan eleksyon, se atravè lèzin ou kapab pran pouvwa. Sa vle di otomatikman 7 manm komisyon sa yo fin nome prezidan pou ke manda damne a, yo mèt sèlman di manda damne a an vigè, epi nou menm pou peyi a konnen sa y ap fè. Dezyèmman, lòt 2 manda, lòt 2 grenn manda damne a, youn pou jij ki pral aksepte rantre nan konplo a, e lòt la se pou nèg ki bay tèt li non premye minis lan, epi kounye a nou menm Se kounye a baz militan, alye, patizan PHTK yo pral antre nan batay. Sa vle di se tann n ap tann yo pou yo fin di men kiyès. Men asosyasyon malfektè a, pou nou menm n al kanpe devan lakay yo jiskaske lajistis mete men nan pat kasav malfektè sa yo pou antre penitansye nasyonal pou lapè. Nou ta renmen toujou rete branche sou tout aktyalite politik, ekonomik, spò e menm sou devlopman pèsonèl, enben al abòne w a chanèl sa. Pasyan Enfo. Pasyan Enfo.